Jezi te vle yon doktè depi lè l piti, li pami lè doktè. Kounye a, sa l fè pami lè doktè? Labib di li te asi pami lè doktè. Kisa l fè? Nimewo 1, les écoutant. Premye bagay pou w kapab fè efò, fò w tande. Fò w tande. E fò w gen imilite pou w tande moun ki konnen pase w. Jezi, ki le Dieu qui a créé le monde, li mete de kote sa divinite. Lè l vini, kisa Jezi fè? Jezi al nan tanp lan, l al chita anba moun ki te konnen pi plis pase l. Imènman palan, antanke Dye, li te konnen tout bagay, men antanke imen, li pa t konnen tout bagay. So, kisa l fè? L al chita anba bouch moun ki konnen. Èske on est d'accord? Anba bouch doktè, les écoutants. Moun ki vle grandi, fò w ap tande. Menm si w konn bagay la deja, pran pòz ou pa konprann, retande l ankò. Epi gade kisa l fè, les écoutant, epi dezyèm bagay li fè, l ale pami les docteurs, li koute yo, epi Labib di, les interrogeant. Sa vle di, lè yo di yon bagay li pa konprann, li poze kesyon. Donk, Jezi chita pami les docteurs, l ap tande, l ap entèwoje. Ki rezilta a? Rezilta a se Lik chapitre 2 vèsè 52, sa se vèsè 46 m sot eksplike w. Nan vèsè 52, ki rezilta a? Rezilta a se ke Jezi grandisè an sajès, sètadi an konesans aplike. Sa k fè sa? Paske l chita pami moun ki konnen, li tande, li poze kesyon. Rezilta a se ke l grandi an konesans.